bonswa avèk tout lè moun n ap tande show a. So, jodi a n ap fè yon ti show ankò, mwen rezon, so, kenbe tout bagay yo kòman yo, moun mwen yo kòman nou ye, moun ayisyen m yo, konprann? Jan m di nou, al abòne chanèl la, al abòne, al subscribe chanèl la. Paske m wè tout moun ap support Benji Podcast la, so mwen vrèman renmen. Mwen vrèman renmen travay n ap fè a la, so sa vrèman fè kè mwen kontan, konprann rezon an, sa vle di kòman ti show ap mache la, wè n ap kòmanse ti piti pa piti, konprann, step by step, epi pou nou avanse show a, but men quelque chose, konprann, mwen tout moun yo si vle sipòte Benji Podcast, se konsa nou ka avanse, an nou avanse konsa ansanm, konprann, mwen byen kontan, so jodi a n ap fè yon ti nouvèl, konprann, de Ayiti, de tout kote, konprann rezon an. So moun yo ankò, m ap pote yon ti nouvèl ba nou jodi an, konprann rezon an, paske jan mwen te di deja, gen kèk bagay k ap pase la, konprann rezon an, so an nou fè yon ti pale. Paske mwen, m se, an nou fè yon ti pale toujou, paske m se nèg Indiana, m rete Indiana, sa vle di konsa, m rete Indiana, pa mwen, m gen about like 32 an, 33 an Indiana, konprann? Pa gen moun ki tande m, konprann, men m rete an silans. Men ti peyi a, Kounye a nou vin gen ekip ti pwoblèm la, kounye a vin nan ti peyi a la, ou konprann rezon an. Sa vle di, moun ayisyen m yo, ou konprann rezon an, fè nou poze nou, konprann, fè nou poze. Sa vle di, nou fèk antre nan peyi a, nou fèk antre nan Indiana, ou konprann rezon an, m konprann. Men m pa wè sa k gentan gen la pou ayisyen avèk ayisyen gentan ap goumen, ou konprann rezon an, len ap tiye lòt, len ap fiziye lòt, ou konprann rezon an. Tan pou nou ta met tèt ansanm, ou konprann rezon an, nou deja konnen kòman lakay nou ye, ou konprann rezon an, m antre dwat nan nouvèl la, ou konprann, kòm nou konnen lakay, kòman lakay pa m ye, ou konprann. So la nou rive, ebyen jan m di nou mesye, bò isi an pa menm jan avè Miami, bò isi an pa menm jan avè New York, konprann? Se yon ti bagay tou piti li ye nan pla men, ou konprann rezon an? Sa vle di, fè nou vrèman fè yon jan, fè atansyon mesye, fè nou poze nou, ou konprann rezon an? Sa vle di, ay, nou pa ka vini fèk rive la, nou poko menm gen yon bèl 1 an, 2 zan nan peyi a, ou konprann rezon an? So sa vle di pou nou gentan ap fè dezòd konsa, ou konprann rezon an? Ti mesye, poze nou, konprann? Sa vle di konsa, gen anpil moun ayisyen, e la yo rive, y al bwè ti kòb yo nan ti, y al bwè ti kòb yo nan bal, y al tire anpil strès nan tèt yo, ou konprann rezon an? Epi tou imajine w, gen anpil moun ki sòti Chili, ki sòti Brezil, ki kote, ou konprann rezon an? Sa vle di tout moun bò isi, ou konprann? Malere ap travay, ou konprann, ti mesye, ou konprann? Fè, mesye, ti mesye, fè nou fè yon poze. Sa vle di, e sa pou vire tounen imaj ayisyen an toujou ap gate, ou konprann rezon an? Sa vle di nou menm ki toujou ap gate imaj ayisyen an pou yon lòt ayisyen k ap viv pa dèyè, ou konprann rezon an? Ou konprann rezon an? Tankou jan m di w la, ou wè chak ayisyen yo pran, yo voye al lakay yo. Chak ayisyen ki pran ti bato, yo voye yo tounen, ou konprann rezon mesye, ou konprann? Sa vle di mwen menm, jan m ap di nou mesye, mwen menm ti Indiana e pa m ni ye. Bò isi an e pa m ni ye. Sa vle di m pa bezwen konn kisa nèg ap di m, bò isi an e pa m ni ye, ou konprann? Sa vle di m bò isi an depi mwen gen 10 an, ou konprann rezon an? M Indiana depi m gen 10 an. Sa vle di konsa, men èske m wè m pral nan, ou konprann rezon an? Men gen de bagay, gen de bagay tankou n ap fè, se sal n ap toujou sal non ayisyen an mesye, ou konprann? Sa vle di n ap fè yon bagay, fè yon bagay pou yon bon kòz, ou konprann? Fè yon bon bagay pou n ap goumen pou yon sa ki enpòtan, ou konprann? Sa vle di gen anpil nan nou menm nan la, ou konprann rezon nou, e pa pou di m ap derespekte nou, ou konprann? Chache kòman pou nou gen papye pou nou exactly nan peyi a nòmal, ou konprann? Sa vle di e pa al fiziye yon lòt frè nou, al tire yon lòt, ou konprann rezon an? Dèske se yon diskisyon, ou konprann rezon an? Non mesye, fè nou kòmanse jere bagay yo fè yon ti jan, ou konprann rezon an? Èske nou wè kòman jan frè nou ap mouri Ayiti, ou konprann rezon an? Kòman peyi a, ou konprann rezon an? Imaj la sal, men nou pa ka fèk antre bò isi an pou nou soti pou nou gentan ap fè imaj la mesye, ou konprann? Jan m di nou ti mesye, ou konprann? Sa vle di mwen bò isi an m gen 33 an. Mwen vin bò isi an depi m gen 10 an. Sa vle di, ou konprann rezon an, m gen 10 an, ou konprann rezon an, imajine w. Mwen ay granmoun mwen ye kounye a, ou konprann rezon an? Èske nou janm wè nou wè m Indianapolis? Si nou pa wè yon ti bal k ap pase, ou konprann rezon an, e la mwen rive, m vin bwè kòb mwen avèk nou, ou konprann rezon an? Men nou pa ka fèk vin nan peyi a la pou nou soti, se nou nèg ki t ap mete yon vye imaj nan tèt tout ti mesye. M pa bezwen konn ki se Jak, si se Pyè, ou konprann ti mesye, an nou mete dlo nan diven nou, ou konprann rezon an? Pase, ou konprann rezon an? Pase bò isi an pa menm jan avè tout lòt state, jan m di nou, ou konprann? Y ap fèmen nou, y ap fèmen nou rapid. Kounye a la, n ap gate pou yon lòt ti jenerasyon ki ta sipoze vin jwenn lavi yo pou yo fè lavi yo miyò. Ou konprann rezon, mesye? Mesye, an nou met tèt ansanm, mesye, pou nou chanje bagay la. Sa vle di, sou nou wè kòman jan pèp yo ap pase mizè Ayiti. Ou konprann rezon an? Se yon bann gang, se yon bann vòlè, ou konprann rezon, ki Ayiti. Kounye a lòt ti malere, ou konprann rezon, l ap vin viv la, ou konprann? Sa vle di, mesye, Mesye mete dlo nan dife non ti mesye, ou konprann? Sa vle di mwen, mwen Indiana, mwen, m la, vire tounen, m nan tout bal, m nan tout bagay, ou konprann? Pa gen nèg ki wè m, pa gen nèg ki konnen m la. Ou konprann? Mwen menm m pa konnen, ou konprann? Pa gen nèg ki wè m. Menm si se nan, mwen panse, jan m toujou di mwen, menm si se nan ti ameriken gwoup mwen mwen ye, ou konprann? Men pa gen nèg ki wè m. Men m respekte mwen, se Ayisyen m ye, m ap bwè kòb mwen, se kòm Ayisyen. An nou mete dlo nan diven nou, mesye, ou konprann? Sa lakay pa bon, ti mesye. Sa vle di, nèg bò isi yo, lè yo ap pran nou, y ap penpe nou. Nèg bò isi yo pa nan rans. Sa vle di, mwen menm konn sa fè byen. Sa vle di, mwen menm, lè pou m pale avè nou, m gen 4 ou 5 kouzen m la, yo voye yo ale. Menm blenge nèg yo. Sa vle di, menm blenge nèg yo. Sa vle di, mwen menm nan peyi a, mwen menm, wè, tout blenge nèg n ap fè, mesye, fè l entelijan. Sa k gentan gen la pou nou gentan ap goumen a lòt ansan la? Nou fèk konprann? O, ti mesye. Kòman Jimmy Jean Jezi la fete boul grenn nou. Men mesye, piga nou fè m kòche boul grenn nou, mesye. An fè eksprè nou, ti mesye. An nou avanse peyi a. An mesye, an nou mennen tèt ansanm pou nou mete, pou nou chanje. Chanje pou malere ka bay pou peyi a. Konprann? E sa m te ka di pou ti mesye men Indiana m yo, konprann rezon m p ap di plis ankò. But moun Ayiti m yo, kòman nou ye? Nou konnen se fèt Pak ki pral rive la, konprann rezon? M wè de twa travay la fèt la, konprann rezon? M wè y ap tiye de twa bandi. Sa vle di, bèl pawòl, bèl plezi. Bèl, bèl, bèl bagay, konprann? Sa vle di, ti mesye k ap travay avèk, k ap krake nan bandi yo, mwen menm, se bwavo m ka fè, konprann? Sa vle di, se aplodisman m ka fè. Paske mwen menm, lè nèg yo ap fè bon travay, mwen menm se sou bon travay la m rete. Mwen menm, m pa nan gen nèg nan, konprann? Lwa se lwa. Konprann sa vle di, lwa se lwa. Sa vle di, la, san peyi n ap fè, tankou jan m di nou la, tankou Ariel Henry gen 9 mwa sou pouvwa a, misye pa fè yon mèd, but men kounye a la, pèp la, konprann jan m di nou, an nou konprann, an nou konprann sosyete a. O, jan m wè yon patnè k ap pale la, yo rele misye Zo. Yo rele misye Zo. Sa vle di Zo. Zo ap di tout sa l te gen jodi a. Mwen m pa di Zo tout sa l di jodi a pa verite non, ou konprann sa vle di? Men ki kote Zo te ye dat sa a? Poukisa Zo pa t janm al denonse tout bagay sa yo, ou konprann? Sa vle di nèg yo nou fin tiye yon bann inosan moun. Kounye a se e Bondye k ap sèvi avè nou kounye a, ou konprann sa vle di? Sa vle di la ke yo di w tout sa w fè sou tè a ou peye l. Di Bondye padone w. Sa vle di kounye a w ap di yon, youn ladan, men mesye menm bagay la nou te ye. Nou tiye yon bann inosan moun. Nou konprann sa vle di? Sa vle di pou nou wè kòman sa te ye. Lè n ap tiye ti malere parèy nou, konprann sa vle di? Lè nou gen kòb, konprann sa vle di? Poukisa nou pa t janm denonse? Mwen menm se sa mwen ki nan tèt mwen. Poukisa nou pa t janm denonse nèg yo konsa tout tan sa? Poukisa ou pa t jwenn lapolis? M konnen menm si m konnen lapolis se vòlè yo ye, ou konprann? Men kanmenm w ap jwenn nan 3 grenn, 4 grenn ladann. Bon mesye, ou konprann? Mwen menm, se konsa m fè nouvèl mwen menm. A di m pa voye moute. A rezon, pa rezon, menm jan tankou jan m di w la, ou konprann? Prezidan Jovenel, prezidan Jovenel mouri, ou konprann? Depi prezidan Jovenel mouri, ou konprann? Peyi a kraze wi. Mwen m pa prezidan Jovenel mouri, men pou mwen menm, pito yo te kite Jovenel mouri sou pouvwa 24 sou 24. Ou konprann rezon? Paske mwen wè depi Jovenel fin mouri a, peyi a kraze, peyi a degingole. Paske tout nèg nèt antre nan blenge nèg. Ou konprann rezon? Menm Jovenel li menm jan l te ye a, peyi a t ap mache. Men kounye a sa m wè la monchè se pa anyen. Sa vle di peyi a jou an jou l ap vin pi kraze, ou konprann? Sa vle di nou kite jan m ap toujou di la, nou kite ti pèp nou an ap vin bò isi, ap vin pran vye bato kanna. Ou konprann? An nou met granmoun sou nou, ou konprann? Pou nou ranje peyi a, ou konprann? Sa vle di mwen m ap toujou pale, ou konprann rezon? Sa vle di, ou konprann? Mwen menm se e lecture sa m ap fè avè nou, ou konprann rezon, moun mwen yo? Mete je nan tèt nou, mete je nan tèt nou. Mete je nan tèt nou, pèp mwen an. Nou konprann? Paske Ayiti pa ka kraze. Nou pa ka kite Ayiti kraze. Ou konprann rezon an? Sa vle di, jan m di nou, ou konprann? Depi se vakabon ki te sou pouvwa yo ki te fè 20 an, 10 an, 15 an, etire vakabon sa yo sou pouvwa. Paske yo pa itil pouvwa anyen. Tout nèt se menm bagay la yo ye. Pa gen anyen y ap fè an chanjman nan peyi a. Ou konprann rezon an? Yon sèl jan pou nou ta kite yon bann politisyen nèg ayisyen yo rive. Se si yo ta di konsa, tout nèg k ap touche yo, ou konprann rezon an, pou yo pran kòb yo, al mete, al ba malere, ou konprann? Fè lopital, al peye lòt malere, ou konprann rezon an? Se konsa pou nou ta fè. Men depi se nèg ki sou pouvwa la, nou pa sipoze pran pyès nèg sa yo ankò. Pa gen yon nèg ki sou pouvwa la nou ta sipoze pran kòm yon prezidan. Paske tout nèg ayisyen yo se vòlè yo ye. Paske nèg yo sou pouvwa lontan. Yo gen 15 an, 20 an, 30 an. Tout ap voye lòt moute sou lòt. Tout nèg se pòch yo y ap gade. Ou konprann? Pèp la, menm si se yon linèt nou pa ka jwenn, ann al prete yon linèt. An nou kòmanse wè doktè pou ki mete linèt nan je nou. Paske fè nou wè avni. Ou konprann? Se konsa peyi a ka chanje, se konsa nou ka avanse a peyi a. San konsa nou pap janm avanse peyi a. Ou konprann rezon? Tankou tout moun ta renmen tounen al nan peyi yo. Ou konprann? Gen anpil nèg ki ta renmen al fè bèl bagay nan peyi yo. E menm jan tankou jan m di yo, ou konprann? Yon malere ap mouri, peyi a ka plante. Peyi a ka plante. Nou ka plante. An nou kòmanse fè jaden. An nou kòmanse al plante. Ou konprann rezon lan? Se pa tiye lòt, tiye lòt, dèske lòt la fè sa. Non. Lè ti jèn nan bon, si nou sipoze ba l avni l, nou pouse l. Sa vle di konsa pou nou mete l nan lòt pozisyon. Menm si nou pa fè tout, men pa gen pwoblèm. Se konsa pou nou avanse peyi a, mezanmi. Mwen menm, m ap toujou nan chanjman. M ap toujou nan chanjman, m ap toujou goumen pou li. Sa vle di fè Ayiti chonje. Paske m gen fanmi, m gen zanmi, m gen tout moun dèyè. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di fè moun yo gen ti souf. Fè moun yo gen ti souf. Bon, mwen menm pèp la, jan m di nou an, mwen menm nouvèl mwen yo, nou pale de tout bagay. So, e sa m te vin lakay nou pou mwen te di nou jodi an, m di nou mèsi anpil. Al subscribe chanèl la, al abone chanèl la. Ou konprann sa m vle di w an? Bon, men tankou jan mwen te di w lan, kòm mwen te wè mwen t ap fè an show pou moun ki bay 10 moun nan, sa vle di nou t ap ba l kòb pou l manje pwason, men moun yo gen kòb. Moun yo gen kòb nan men yo, sa vle di sa pa enterese yo, men al subscribe chanèl la. Paske tankou Jimmy Danger se, mwen menm se kòche m ap kòche grenn nèg yo, mwen menm Jimmy Danger menm ap frite. A wè, paske nan va fè nou rele Jimmy Danger pou Jimmy Danger vini. Men nou pa gen pwoblèm non, n ap peye Jimmy Danger, nou gen kòb. N ap peye Jimmy Danger pou l vin nan show a kanmenm. Nou nan Indiana. Sa vle di konsa, Benji Podcast, nou ka peye Jimmy Danger. Nou ka peye Jimmy Danger avèk, kòman, Jeff Sutely. Sa vle di nèg sa yo, nou ka peye nou ti mesye. Fè nou vin nan Benji Podcast. Men ok. Mèsi tout moun.